Mwen di yon gran bonjou ou bonswa avèk tout moun nan lè ke jis nou pral gade e tande ti videyo sa. E kòman nou ye, kòman nou te pase jou yo. Mwen espere ke ak Jezi nou anfòm e nou trè byen. Mwen pap janm sispann di yon gran mèsi avèk chak moun ki te chwazi pataje, kòmante e kite yon like anba videyo m yo. Mwen di nou yon gran mèsi pou sa. Jodi a tout moun deja wè se te sè nou Nathalie ki retounen ak yon lòt videyo pou nou ankò. Jodi a kisa m pote pou nou e ki sijè mwen pote pou nou. Ou menm k ap gade m jodi a, mwen vin di w pa enkyete w pou pwojè ou gen anfas ou a ou poko ka reyalize a. Ou pa bezwen enkyete w. Malgre w wè zanmi w lan l ap rejwi, ou menm w ap jemi, ou pa bezwen enkyete w pou pwojè ki anfas ou a poko ka reyalize a, se paske Bondye poko vle. Ou pa wè lè ou piti manman w oubyen papa w soti ansanm avè w, lè l rive nan lari a, jis li wè machin ap monte, machin ap desann, li pa chwazi travèse avè w, se pa pou san rezon. E paske l pa vle yon mal rive w ki fè l pa chwazi travèse avè w, li tann lè pa gen bisiklèt, machin ap monte desann, li chwazi travèse ansanm avè w paske l pa vle mal rive w. Se konsa Bondye li menm, lè ou gen yon pwojè anfas ou pou reyalize ou poko ka reyalize l, w ap di kote Bondye m nan? Bondye w la toujou la. Bondye w la toujou la. E paske Bondye pa vle yon mal rive w, li pa vle yon echèk rive w demen e pou rezon sa, li poko vle w reyalize rèv ki anfas ou a. E pou rezon sa l pa vle. Dèfwa ou konn ap kriye kote Bondye w la, kote Bondye w la. Men ou pa janm bay Bondye rimòt kontwòl vi w la pou l kontwole w. Sèlman ou bay èdmi an rimòt kontwòl lavi w la pou l kontwole w. Ki bò èdmi an pral mete w? Sou chenn ki pou avili w la, se la l pral mete w wi. Li pral mete w lòt kote, chenn ki pou avili w la, se la li pral mete w. Li pa pral mete w lòt kote. Paske Bondye li menm, li leve moun an dinite, li fè sa l vle. Li pase a moun jou l vle, lè l vle, mwa l vle. Pèsonn pa ka rete l. Depi Bondye retire moun nan sitiyasyon, li retire w, li retire w nèt. Pèsonn pa ka di anyen. Li fè sa l vle, jou l vle e lè l vle, li pase ansanm avèk moun. Men poukisa w ap di kote Bondye w la? Ou konnen Bondye a la, poukisa w ap di kote Bondye w la? Bondye toujou la. Bondye leve moun nan dinite. Bondye fè wout ansanm avèk moun, kote ki pa gen wout wi. Malgre dèfwa ou konn wè chemen an difisil, ou pa wè si pou monte, si pou desann, w ap plenyen kote Bondye w la, Bondye a toujou la. Depi w fè l konfyans, tout bagay ap mache dwat. Tout bagay ap mache dwat. Jodi a se te sè nou Nathalie ki te pote ti konsèy sa pou nou. M kwè ke n ap gade videyo a, n ap tande l, e n ap jwenn yon grenn bagay ladan l kanmenm pou nou kenbe. Jodi a mwen vin di w, sispann bay èdmi an rimòt kontwòl lavi w pou l kontwole vi w e pou l pa mete w sou chenn ki pou avili w la. Sèlman bay Bondye rimòt kontwòl lavi w pou l kontwole vi w e pou tout bagay pase byen pou ou. Se te sè nou Nathalie ki te pote konsèy sa pou nou. Mwen pa t vin pou m rete. Se te sèl sa mwen te pote pou nou. Kwè ke n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Babay, a la pwochèn.